Jodi a, manzè Dèlin leve nan kay la. Li gen sèl 300 dola manman l te ba li. Li pran l, li mete l sou tab la, fè chèlbè. Mwen menm jèn ti gason bezwen kòb bay. M gentan pran kòb la, m sere l. Manzè menm ki gentan konnen se mwen ki pran kòb la. O, o, m pral viktim wi. Ann swiv. Kounya m mete kòb la la m pa ka wè l. Kounya m mete yon kòb la, men tout bagay yo la m pa ka wè kòb la. E pa lòt moun ki pou pran kòb la non, Lele ki pou pran kòb la wi. Lele ki pou pran l, kounya m mete la, m sipoze jwenn kòb la la. Lele kot kòb la? Ki kòb? Kòb la m met sou tab la. Ebyen mwen mande l. E ou sèl ki pou retire l wi, pa gen lòt moun ki pou Gad jan manzè soumoun, ou frekan anpil wi kòman m pou retire l la. E ou pou retire l, ban m kòb la. Gad jan manzè eklere mesye. Ban m kòb la. Antouka machè m pa retire kòb. Pa gen lòt moun k antre anndan an non. Gad koze. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm Lele, ou mèt pran kòb la tande. Ou mèt pran l pa gen pwoblèm. Aswè a nou oplimen. Pouko, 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 gade. Gad, gad nan pòch pantalon nwa a. E kote w ta pral la? Sa w gen cheri? Konbyen fwa m di w piga w fè foto toutouni konsa? Ki foto toutouni cheri? Epi w ap mande m ki foto toutouni? Non m pa, m pa. Ok, ou pa poste l menm sot wè mennaj Gaby a sot poste l talè a. Epi w ap di m kounye a w pa fè l? Ou wè foto a make fezan cheri? Wi l make fezan. Ou kalòt pou foto pou di m yon bagay? Non men m di w e pa mwen ki fè foto cheri, e pa mwen ki fè l. Gade m m ap pale avè w. Kòm li make fezan ou di m se pa ou ki fè l. Epi kiyès ki fè l? Kamera. Pa nan betiz nèg sa pase moun. Onè! Onè! Respè! Antre non men. Kenbe chen! Ka antre kounye a bòs. Kaka voye. Baba!